Premye minis Jean Henry Céant te pwomèt nan diskou l pri pwodui premyè nesesite yo ap bese. Èske nan moman n ap pale a, pri yo bese tout bon vre? Bon, premyèman, n ap salye desizyon gouvènman an te pran, paske mwen menm, mwen te monte o kreno pou m te rele yo la, tèlman m te wè machandiz yo t ap monte, to dola a t ap monte, etsetera. Depi lè gouvènman an pran desizyon sa a, nou menm, bò kote pa nou, nou reyalize ke diri a te menm rive 330 dola sak, jodi a li pi ba jiska 265 dola. Wi, anpil kote nan peyi a, lakay distribitè manje, tankou mache Ti Toni, men tou lakay ti machann yo, pri diri a bese. Li te vin 300, 350, kounye a yo desann li la, 290. Efektivman, pri an varye, men nou t ap swete se pa sèlman sou diri an, nou t ap swete kòmsi li varye sou tout bagay yo. Paske nou menm pèsonèlman kòm machann, lè gen yon pwodui ki vann chè, li pa nan avantaj nou. Paske an ta di w te gon, an ta di w gen yon efektif kòb nan men w lontan pou w t al achte li, lè li varye, ou oblije al chache yon kòb anplis. E li pa menm sou benefis ou te fè a. Paske defwa ou oblije al chache bokou plis ke benefis ou te fè a pou w retounen al achte pwodui a. Lè sa nou menm kòm machann, nou pa gen enterè lè bagay yo ap monte. Pri a bese, pri yo bese, pri yo bese. Gen rediksyon sou prèske tout sa nou achte. E kounye a la, si ou wè ke gen de kote ke manje a poko bese, se paske petèt moun yo te gen ansyen pri nan men yo. Men m garanti nou disi 2, 3 jou, oubyen semèn pwochèn, e pri a sipoze rive 35 goud mamit la. E m ta renmen di tou ke gen anpil lòt pwodui premye nesesite ki bese, paske to dola, spekilasyon ki t ap fèt sou dola, gen lè kèk desizyon ke gouvènman an pran, vin destabilize dola, vin anpeche moun yo ap kalkile de seri de to fiktif ki fè ke machandiz yo konsiderableman bese konparativman avèk avan. Toutfwa, li dwe klè pou tout moun, rediksyon sa a pa ka fèt pou diri sèlman, men sou tout pwodui n ap konsome chak jou nan lavi nou, jan Premye minis la te anonse l. Men, fòk nou mete n dakò sou prensip ke sèl grenn solisyon pou rezoud pwoblèm lavi chè a tout bon vre nan peyi a, se ogmante pwodiksyon nasyonal la. Nan sans sa a, chèf gouvènman an sot fè yon vizit nan ministè agrikilti, men tou gen anpil lòt travay k ap fèt nan pi wo nivo Leta a pou bay peyizan toupatou nan kat kwen peyi a bon jan jarèt, yon mannyè pou n koupe fache ak kesyon enpòtasyon sa a, pou n pwodui pwòp manje pa nou, pou tout Ayisyen ka fyè pou di manje k nan asyèt yo a se manje Ayisyen ak Ayisyèn fè nan tout vale yo ak nan tout plenn nan peyi Dayiti.